tèlman bouke, ou konnen nou mache, epi kòb mwen te pèdi tou sa, menm kan. Pa sa, depi w wè m ta jwenn sa sou kote li a, se kay kèk nèg l ale, m tou fout li deyò al jwenn manman l. Konn patnè a e patnè m li ye, m pa ka kraze misye, tout sa m wè k ap pase de misye ansanm avèk ti dam nan, fò m eksplike tout sa k pase epi mwen menm pou m pral regle tout bagay. Oh! Gade Johnley! Kè, m tou gen pwoblèm la cheri, m tou gen pwoblèm. Johnley, bonswa. Salut. Anfòm? Anfòm. M pa janm wè w. Oh, kote w ye cheri? M la, m la, m gen pwoblèm pitit. Ki pwoblèm ou gen cheri? Nan medam yo malad byen mal nan men m pa konn sa pou m fè. Oh, konsa cheri? Men, ki fason m te ka ede w la cheri? Ou ban m yon ti kòb m al lopital avè l, ki fason w panse w ka ede m? Waw, epi cheri, m pa menm gen kòb nan men m la non. Men poukisa w kanpe m la? Oh cheri, ban m, se pa mennaj nou ye? M pa gen dwa kanpe w? Mennaj ou m ye, men pou m bezwen kòb w ap di m ou pa gen kòb, oh oh. Men cheri, m dakò, men kòmsi ou jis parèt sou mwen konsa, oh. Waw, e gen m cheri. W ap mennen yo lopital oubyen? Bon, m di m pa gen kòb, w ap di èske m ap mennen w lopital ankò? Oh, m pa menm gen kòb la non. Epi ok, m ale, m pral gad sa m jwenn mwen menm. Oh, Fanny, konsa w ale Fanny? Men yon ti bizou pa fè mwen Fanny. M ap voye l pa bluetooth pou ou. Oh, oh, pa bluetooth. Nèg la gen pwoblèm vre wi. Hey, Fanny! Sa w gen ankò? M ap vini, cheri. M ta swete w tou ban m kòb la. Ban m di w non. Bon, m pa gen kòb nan men m vrèman, kòmsi kòb la pa anpil, men m gon kòb m ta fout ale la. Ban m ba w, ban m ba w. Ah, tou ban m sa. Oh, konsa cheri. Konsa, konsa w kontwole pou ban m la. Konsa. Se konsa menm. Kòman sa? Oh, konsa cheri. La, ou ta fè yon ti bo sou tèt bouch mwen cheri. Sa fè de, m ap voye lòt la pou w pa bluetooth, tande. Ou sou mwen nèg la vin ranse avè m. Lisa. Bòs la. Kote mesye dam yo? M pa konnen non bòs la, m pa wè yo non, depi lè m vin la m pa wè yo. Enben ok, kòm mwen pa janm chita la, m ap ba w misyon. Ok, m ap met misyon nan men w kòm m gen randevou avèk demwazèl la. N ap rive, w ap rive Mafouli ansanm avè w. Aranje, ouvri tout bagay pou mwen. Jodi a m pa adle non mesye, sa k pase menm? M wè piti al ranpli yon misyon mwen mesye m pa gen kontwòl li menm. Men antoulèka mwen m bose nan swit lan la pou kont mwen, m ap wè si m a vay, ban m yon kout gwòg. Sa e bon Leyogàn nan, li dous, li mete m sou pik mwen. Pa gen kontwòl nèg yo menm non, sa k pase la menm? M ap vibe nan lari a la, m blanch la, m pa gen anyen menm. Antoulèka menn, fò m wè avèk Adley pou m konn sa k pase, pase m pa gen kontwòl misye menm. Mwen m pa kwè nèg la te ka fè yon bagay pou kont li menn. M voye nèg la al ranpli yon misyon mwen, bon m pa wè l, m pa konn sa k pase non menm. Se, tèt mwen kòmanse ap vire. Gwòg la kòmanse demantibile m. M pran poze sou sa papa. Oh, sa e pa kouzen Philippe la? Oh, fò m rele misye. Yo, yo, yo! M pale w menn. Pase menm menn. A chita ye menn. Bon, baz, m panse ke ou se kouzen Philippe menn, but m ka kòmsi pale ansanm avè w menn, m mande w kèk enfòmasyon de Philippe, man. Yeah, misye kouzen mwen, men ou konnen m pa t bò isit la, m vini m pa wè misye. Men sa fè lontan, man, ke Philippe te ansanm avèk nou, nou te konn poste nan baz nou ansanm, men m vin pa gen kontwòl misye, men m pa konn sa k pase, m pa wè misye ditou, misye lage baz, misye pa pase nan baz, man. M te lòt bò a, misye te rele m, li te di m konsa li te gon ti mennaj konsa ki te rele Fanny. Men mwen m pa konn, apre sa m pa konn kijan sa ap dewoule. Wi! A, m p ap ba w manti, pou m byen di w patnè m, sa te rèd vre vrèman. M te konn tout bagay e tout bagay t ap pase devan m tou. Men m vin pa konprann, gen de bagay ki vin ap pase menn antre yo, men m jis vin bay sa vag tou mwen menm. Paske mwen menm, m se yon moun baz, m p ap ba w manti menn, m pa pral okipe ansanm ak afè nèg bagay ki pral vin fè m fòl patnè. Paske mwen menm, m p ap ba w manti baz, ti gwòg mwen m ap pran. M pa konn sa k pase, misye razè mwen menm m vin la m poko wè l non. Ay, nan okipe bagay nèg, sa ka vin rann mwen fòl, sa ka vin rann mwen pèdi level, sa ka vin rann mwen fou menn. Bon, kite kleren pran nan ou non menn, paske bagay sa yo. Kòm ou fenk sot deyò, w pa bwè bagay sa non menn. M pa fokis sou bagay sa yo. Bon, ba m yon ti gout a patnè mwen. Antoulèka patnè m, sa k pase a fè m mal menn. M pa gen kontwòl Philippe ditou, m pa konn kot nèg la ye menn. Ah. Depi lè m vini an m pa gen kontwòl misye, ou menm pou m ta mande menn. Non, misye te nan baz ansanm avè m vrèman. Men, misye disparèt tankou yon flanm menn. M pa gen kontwòl li ditou. Kèt menn. Ki bò m sa m ap fè la? Fò m ta rejwenn misye. Fò m ta rejwenn misye, men m pa konn nan ki adrès m ap jwenn li menn. Misye w ap pale avè l, w a di kouzen nan ou te an kontak. Ebyen, n a pale menn. N a pale baz. Ok, kola. Ebyen, ok patnè m. M pa wè misye depi lontan menn. Ti gwòg mwen patnè. Pou m pase yon strès paske nèg la te la ansanm avè m menn. Ay kontwòl nèg, nèg pa pase nan baz menn. Bagay sa w sot fè an menm. Kisa ba menm? A kouzen. Ou la ap pale anpil mesye. Fè yo ba w lajan, fè chèche afè yo pou yo ba w lajan. Ok, w ap tande m? Mete sa nan kran ou konnen, m pa fini lekòl, mwen pa konn li, m pa konn anyen, kisa pou fè, pa bouzen pou m fè pou m jwenn kòb la pou li? Men kouzin, ou te ka fè yon lòt bagay pou m te. Ki lòt bagay? Al pase twal mouye kay madanm oubyen al fè sèvant? Ah kouzin, m pa renmen sa w ap fè a menm, m pa renmen. Kou w ap renmen nou cheri a, de tout fason mwen menm m bezwen kouzin mwen e tout sa pou m te fè m te ka jwenn li. Antouka kòm ou di kòb la nan men w, n ap rele moun yo pou n wè sa n ap fè. Ebyen pa gen pwoblèm non. Antouka manzè m santi m bouke mwen menm. Bon m pa konn sa k pase non m wè fanm yo pa rele m. E m gen kòb nan men deja. M pa nan sa w di a non. Yo pa gen sa w di a. Yo pa gen lajan. Ki yo pa gen lajan? Bon lakay mwen pa gen lajan. Lakay mwen yo pa gen lajan. Jodi a anfen etone ke pa pa gen kòb pou l peye m, mwen menm, m ap tire w. Ou ka fè apèl la paske w gate sanm lan. Kouz fè apèl la. Ok, ok. L ap sone wi. Alo? Bonswa. Kòb la gentan rive nan menm paske nou te di si m bezwen kouzin mwen pou l vin avèk 20 mil goud. Kòb la gentan rive. Èske nou ka ban m yon adrès kote m ap jwenn li? M pa tande sa w di a byen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M jwenn li wi kouz. Kisa n ap fè menm? Ki bò yo di pou n al voye kòb la? Ah yo di yap rele nou yap gentan tann yon ti moman ankò e sa yo dim. Map pran pasyans. Shit man! Epa yo gentan tiye manzè? Kounya sa m pral fè? Pandan se tan yo gentan pale avè m. Ha? Ebyen ok pa gen pwoblèm nan. Men antouka sa w panse nan kou a nou sòti a? Ah antouka kou a te byen pase wi menm si m pat sou sa. Ou konnen bagay sa sou sa tèlman banm pwoblèm. Kèm tèlman kontan la m te nan strès kounya m konnen m pral jwenn kouzin mwen kèm kontan mesye. E sa m konnen depi se kou byolojik ap fèt kè medam yo toujou kontan. Antouka sa pa enterese m. M kontan dèske m jwenn bagay kouzin mwen ap pale m bagay byoloji. Oh ok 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 m pat panse e de sa w tap pale. Ou te pale m de kè. Kounya m konnen 20 mil goud sa m sot bwase a kouzin mwen pral fè kou l konnen l bwase l pou l ban mwen l tou. Paske mwen menm, m pase twòp mizè anba jèn gason sa pou m jwenn kòb sa pou li. Antouka m pa dakò cheri. Ou menm ou kanpe tankou yon prensès, se mwen k ap se mwen k ap bwase. Cheri, ou wè sa w fè m pa ladan. Ou pa ladan? M pa ladan. Kaka manzè sa ap vin pale m nan l pa ladan. Bebe m pa ladan tande. Pa fè m ouvè grenn je m sou ou tande pitit, ou pa ladan. Antouka yo pran sa sou deja. Kòm nou jwenn kòb la. Mèsi Bondye, nou pral chèche sa. Tèt li je chèch, li fin di wè kòm se kouzin nou ye nou renmen l ap fè koul konn avè m woy. Bonswa. Bonswa Fanny. M anfòm. E ou menm? Trè byen. Ok. M chita lontan la m ap tann ou. Oh, se pa fòt mwen Fanny. Jis m t ap ret tann sekirite m yo, yo soti. M oblije soti Alisa sèlman ki fè m pran reta. Se pa fòt mwen. M panse w te ka vini si w pa vin avè yo, chak kote w prale w oblije avèk yo. Non, ou konnen nan ki peyi n ap viv. Move, bagay. Alò, Lisa. Bòs la. Fè pote de dlo bidon pou mwen. Ok, bòs la. Wi, jis di m non, kisa w fè, di m kisa w fè, a kiyès w ap viv? M pa viv ak moun, sèlman m ap viv lakay mwen. Se vre? Wi. Ok, men kisa w fè pou peye bil kay ou yo? Sa m fè, m pa nan travay. So m chache mwayen kanmenm m peye l. Ah, ok. Aprè sa, nou se paran ou di m pou konnen. Papa w, manman w, yo pa ansanm avè w? Non, yo pa avèk mwen. Ah, ok. Men jis, ou konnen w fè m plezi, Fanny. Se vre? Oh. Ok, ok. E ou menm? Ya ou fè m plezi tou. Men, jis nan konbyen chanm kay w ap viv? Nan yon sèl. Poukisa nan yon sèl chanm kay? Ou oblije? Paske e kantite kòb lan mwen genyen, mwen ak fanmi pou kantite kòb mwen genyen. Ah, ok. Ou lekòl? Ah, mwen tèmine lekòl, men mwen pa al nan inivèsite. Jis pa gen mwayen, pa gen moun pou ede w? Non, mwayen pa pèmèt mwen fè sa. Sa ou vle di m? Men èske ou pa gen madanm w ap viv? Bon cheri, si m ta di w moun nan di m pa gen madanm. Men li bòs la. Se sa ou te vle fè sèlman, pa sa? Enben ok. Donk si w ka, jis si w gon bagay ou vle degaje Fanny, ou pa bezwen pè pou w di m li. Sa m t ap di w, m t ap di w konsa, depi lè m te wè w lan, sa m te mache pou ou. Ya! Epi w di konsa ou vle m. Men m pa kwè jan de vi m ap mennen an w ap ka dakò. Sa k fè sa cheri? Paske m p ap kapab, paske mwen, m pa gen moun k ap ede m, so se mwen ki degaje m pou m okipe tèt mwen. M gen 5 medam nan kay la avè m, se mwen ki okipe yo, fè tout bagay pou yo. Bon, ou pa bezwen fatige w Fanny ke m ap deloje w, m ap achte yon kay pou ou. Se depi lè m te rankontre ansanm avè w la, tout vizyon m genyen w nan vi m. M ap achte yon kay pou ou, pou w ka alèz pou w viv avèk medam ou yo, avèk fanmi w, si yo vle vin bò kote w. W ap achte yon kay pou mwen? Wi. Ou pa kwè nan mwen? Se ou pa tou di m kwè nan ou. Mesye, patnè gen rezon fè mizik lan non, gèt. Misye, misye, misye gen rezon fè mizik lan wi. Gade nou la, gade nou ka, e ba mwen tou fè kanpe. Bon, mwen ti jèn nan tou vòlè l. Kaka. Nan gèt men kaka. Ou wè sa m di w la kaka, non kaka. Jenn kochon manje swa pa bon menm non. Nan gèt! Men kaka koupe nan mouda m. Nan gèt! Piga moun moun. Hey! Gèt! Fò l mouri wi. Nèg yo mesye! Eh! Eh! Nèg yo touye l pou yon bèl timoun wi. Li se ka madanm mwen wi. Si l pa t mouri m te fout ti bo pou li. Kouman men! Ah! Monchè! Eh! Si l pa t mouri m te fout ti bo pou li wi. Li mouri, li mouri. Oh, gèt! Nèg yo touye l vre mesye gade. Tout pye l kòche wi. Oh mesye! Ayiti pa bon vre non mesye. Pou m ale m p ap rete. Eh! Ah m p ap rete papa. M te brase lari a pou kò m moun yo ap vin pale m solèy cho. Antouka m pa t voye w al brase lari non cheri. Ki bòbòt voye m al brase lari sa? E m bouke kouz. Wouyy! Sa twò kout. Anndan m twòp bagay mwen la. Bon dat sa a pa yo poko rele pou wè ki bò n ap jwenn li. An men fon ti tan toujou paske mwen m pa konn sa pou m fè. Yo tou nève m la anba solèy cho sa m ap mache kounya. E gad mizè. Nèg yo tèlman mechan mesye. Ki jistis mwen sa. E lajan m ap mache konsa. Gad yon pousyè. Ayiti pa peyi pou moun ret ladan non. Nèg yo fè kidnapin, yo touye moun, yo sezi. Kòman men, mesye, imajine w byen, yon ti pitit la, byen bèl konsa yo touye l. Nèg yo mechan. Sa nou gen? Bon m di w, ki ti pitit sa w tande yo touye a? Sa nou gen sa? Epi m gon piga. Non, ki ti pitit sa yo touye a? Sa nou gen la? Sa nou gen? Ou ka al moutre m ki bò? Talè, talè. Talè, talè, talè w al twalèt, talè w al twalèt. Di m non. Ou ka al moutre m non, ann ale, ann ale. Monchè, depi yè m manje w jwenn kochon ban m yon dyare. Avan tout, non, non. Kòman w vin kochon bò dyare a? Wi, ban m dyare m manke mouri. Ebyen bay nouvèl la non. Bay nouvèl la, bay kè m cho. E mwen k ap bay li wi. E mwen ki te wè laje moun. Pale, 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 pale. Monchè, Ayiti tèlman pa bon. Yon bèl ti pitit. Sexy miss gwo kòlèt. Ki mouri anba a wi. Ki koulè l? Nèg yo fout li 32 bal nan tèt devan m. Anben ann al moutre m li non. Wala pi al ou fou. Gèt manman w. Lage m al lakay mwen. Ay! Zen an. Al moutre nou. Ban m, ban m, ban m, ban m siyèt. Ah, nou pa pran sou nou, nou pa pa, nou pa pa. Wè cheri, depi w moutre m kote l wè lajan, lajan, lajan cheri, lajan ameriken. Bi, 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 m al moutre nou. Non, w pral moutre nou avan. Bi, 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 bi. Ba li non, ba li, ba li. Bi, bi. Paske m bezwen konn. Ti pit la mouri. Wè w pral moutre m, m ap ple figi w avèk kalòt. Sèlman lajan m deyò baz. Ti pit la mouri bèl wi. Ebyen mache vit non. Ebyen mache cho non. Ou pa mennen la non nan pousyè sa la. Talè, ki bò l ap pran avè nou la? Monchè, ban m di byen, ban m di byen. Se pandan ke m pral fè yon ti twalèt. Epi tou, lè m gade m koute mò a ap mouri ankò. Men, men. Men ou ka moutre m li? Tann non. Oh Bondye. Men, men, men mò a.